Cheri fyèl o, lavi bèlmè o. Se drim k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masife y ap konte. Lavi bèlmè o. Se krèv kè o, lavi bèlmè o. Fòk cheri fyèl o, lavi bèlmè o. Se drim k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masife y ap konte. Sa se reyalite peyi n. Tout malè ka rive w depi w pa gen money. Depi manman ou fin mouri, espere yon jou w ka rive viv ak yon bèlmè. Pandansetan, gen bèlmè k vo plis ke manman. Pandansetan, gen bòpè k vo plis ke papa. Oh, bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, kilè sa va fini? Bèlmè o, bèlmè o, bèlmè o, gad sa w fè Magali. Yeah, lavi s on boul li ye, se woule l ap woule, pa gen moun ki konn kote l ap mennen w. Ou menm ki sou. Kanmenm, menm yon ti bagay, kanmenm, w eseye. Wi, m ap fè yon ti bagay kanmenm. Ou konnen matant mwen pa la. M p ap kite w grangou. Di m non, kòman w santi w lè matant mwen pa la e papa m avèk lè yo la a? An? Oh. Baryè ap frape. Kote atè plat li menm? Li dèyè. Bon, ou konnen atè plat ap chita. W ap rele l, atè pran kiyès? Kenbe pou mwen. Wi, kiyès? Ki Dina? Ou ka eksplike m enpe? Men frè m e de moun m t ap pale w la, m te gen pale w konsa. Ban m salye w di. Neyou, non mèsi Neyou. Men frè m e pa Dina! Wè bò isit la ou konn sa trè byen. Aprè papa m, matant mwen se mwen k ap dirije l tande. Menm si e ou k ap dirije l, m pa ka vin avè yon zanmi la. W ap eskize m wi Neyou, w ap sòti. Fè pou ki rezon m vin? Neyou, Neyou kisa w pral di m? Kòman kisa m gen pou m di w? Menm si m pa gen pou m ba ou, men kanmenm m ap gen pou m di w. Dina, m bezwen w. Ok, m ap Woy! Gad abit la! An Dina, demwazèl sa w kwaze pou l vin fè Atè plat! Atè plat! Sou moun konsa, sa w ye? Ou abit wi! Kòman, se lakay li li ye bò isit la? Menm si e lakay li, poukisa atè plat antre la? Koulwa ki Dina, m ap pale. Lakay li pou l wè ma. Dina, Neyou m ap pale. Ou pa gen okenn dwa wè sa. Ou foutbolè wi li ye, sou tout teren jwe wi. Pa vre Dina, ala, pase antre ou menm. Mezanmi! Kounye a w ap jije de li wi. M sezi wi. Bon pitit ou pa bezwen gade sou sa. Dayè e pa zanmi m ou ye. M di w Jeff pa ka anpeche w vin la. M pa wè pou ki rezon Jeff ap reyaji konsa. Bon Jeff te konn ki moun ou ye deja. E Jeff ki te vin la avè w epi Jeff ap reyaji konsa. Pa okipe l pitit. Jalouzi t nan kò l. Mwen menm Neyou pitit premye fwa sa rive m wi. Ah pitit ou pa bezwen tris konsa. Ou wè depi wè w te fin di m ou renmen Jeff la la, depi wè m te fin asèpte a la, Jeff pa ka vin ak yon moun la ankò. Jeff ap pase sou zantray mwen li menm a moun nan. Pou l ta antre la avè yon moun. Menm si se ta manman m ki ta kanpe an kwa, m ap tounen kamyon pou m pase sou li pou ka renmen avè Jeff. Pa okipe w pitit. M ta swete sa pitit. Paske m deja pa alèz, men kanmenm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ou ka vin lakay mwen. M ta byen renmen wè l, tankou pou m ta fè w pale avè l. M ta byen renmen tou sista m pitit. Ou ka vin lakay mwen lè w vle, dakò? Enben ok, cheri. Sa k bon pou ou konsa a? Ou deranje m la wi. Oh, nan kisa m deranje w la Naïka? Ou fin jwenn mwen ap chat ou m pa konn kote w soti w ap rele m sista. Sista kisa? Se Naïka m rele wi. Oh. Naïka, pa vle di m ou fè menm jan ansanm avèk manman w tou? Oh, kòman sa? Apre manman m se mwen wi. Ou pa t konn sa? Ebyen, ok, ann kite sa pito. Spaghetti m te vin chèche w pou t al ede m fè wi. Oh, waw. Ou pa ekri m ap ekri? Ou deranje m yon dezyèm fwa ankò? Oh, Naïka. E pa konsa w te konn fè l? Kòman sa? Kijan m te konn fè l? Ou vin fè menm jan ansanm avèk manman w tou, Naïka? Kòman? Anpil lè nou fèk vini nou bay moun bon figi. Èske se sa w ap fè m konprann la a? E bon w ap bat mwen, Naïka? Mezanmi, n ap bay ti blag nou la? Sa va. Sa nou gen la? Spaghetti ou te kite m fè an, m vin dèyè Naïka la, m di Naïka vin al ede m fè spaghetti a. Naïka di m deranje l, kisa ti fi sa di l, m ka m rele l sista ankò. Mezanmi Naïka, ou ta rete fè ti spaghetti a, se timoun a. Ton Bòdyo, stop chita chita. Manman m te pale avè w deja. Li te di m pa vin fè bòn papa m nan kay la. Epi gade m byen pou wè si w wè m ka fè bòn pitit ou a. Bon, nan ki lye w ye nan spaghetti a la? M pa kòmanse non, papa. Jis leve m pouse Naïka pou l al ede m. Sa w konn kanpe sou de pye w konsa Fifi? Sa w ap fè la a? E pa demwazèl la k sot dèyè a? M ap ekri ekri m li vin detounen m nan sa m ap fè a la. Kòman detounen nan kisa? M tande pou m al ede l fè spaghetti. Se sa k te rete a? Tia, se de timoun. Ey se de ti sè yo ye. M te gentan fin pale avè w. Yo ka degaje yo nan anndan pou yo degaje yo nan ti spaghetti a, Tia. Bòdyo, pa fè m bagay konsa. Kisa m te di w? Èske m pa t chita pale ansanm avè w deja? M pa t vin ak pitit mwen pou te vin fè tchoul pitit ou a la non, pito w se yon prensès li ye. Non men pa fè ale, ale, al fè spaghetti a papa, al fè l, al fè l pou papa w. Al fè l? Wi, ale, ale, ale pitit mwen. Ou menm sèl mwen k ap manje l. Ale, ale, mwen k ap manje, ale, ale, degaje w. Wap manje tout poulaye wi. Mezanmi, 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 Sia, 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 Sia. Epi Naïka p ap manje l, m p ap manje l. Naïka wè, aprè jodi a n ap sanble rad pou nou kite kay la bay Bòdyo. Sia, Sia, Sia. Sia. Mwen m pa konprann sa k ap fèt nan kay sa. Se pa ke w wè pitit mwen an la ki fè l ap fè ti son bagay konsa. Kou la la, ti kou la vin dèyè epi ou leve nan dèyè l tou. Si m te konnen se nan lanfè sa t ap vin mennen pitit mwen an vini, m pa t ap vini non. Pitit mwen se tout sa, se tout sa m posede cheri. Si yon moun pa ka trete l byen, pito moun nan voye m al lakay mwen. Sia, granmoun ap pale Sia. Di pitit pou l vire, pou l vire. Pou l vire kote l prale? Li pral ede pitit ou a fè travay? Non men Sia, gen ti pawòl fò m di w tou Sia. Nou pa ka pale devan timoun nan Sia. Hey! Son Dina, hein? Dina pa wont kounye a se avèk Meyou pou Dina wè l al lekòl. Yon Dina mwen si mwen konsa m ta fè Dina wi. Ok, fò mwen rele li. Dina! Dina wi! Wi! Vin pale w. M pa konprann, m pa konprann Dina menm mwen. M pral kòmanse gaye. Kòman sa w wè bouch ou di m la? M pa konn anyen non. Pa kouri. Dina ban m di w. Nan ki eta w kòmanse la lekòl la? Ki eta w wè m ye? M pa konprann. Kiyès pou m touye ou fè vin bò isit la la? Yon zanmi m ou pa t wè kiyès? Wè m ap di w sa byen. Si w pa t konn sa jodi a m ap di w sa. Wè aprè papa m bò isit la, se mwen menm ki pou dirije. Aprè papa m se ou menm, m pa gen dwa la tou? E de pitit wi papa m gen. M gen dwa pou m mennen wadèvè moun nan la wi, menm jan w gen dwa a wi. Kòman? Kòman Dina? Kòman sa vle di? On sèl kou ou pran konsa? M pa pran men si m gon zanmi m pa ka kanpe pale avè l nan lari non. Ou konn boul figi m la ou gen dwa tou. Ebyen ou di w gen dwa, ou pa kanpe Se lè m fin deside ou ka deside. M ka di w pa vle avèk nenpòt moun isi a m ka di l mwen menm. E vre? Wi. Oh m pa t konn sa. Si w ta konn ki vi Neyou ap mennen sitou nan zòn nan la. Ou ta kwè Neyou menm pale w pa pale avè l non. Ki vi l ap mennen? Kwa mwen k pou di w? E pa ou k te premye vin la avè l, ki vi l ap mennen? Kòman, lè l te vini la, kòman, ki reyaksyon ou te kòman ou te reyaji avè l? M te wè w te souri ba li, ou te byen apresye l. Sa k gen ankò apre sa? Dina, gen yon sèl sèvis w ap ban mwen isi a. Afè Neyou vin bò isi a, se koupe pye m di w mwen menm. M p ap ka rann ou sèvis sa a non. Neyou e zanmi m li ye. Pa gen okenn posib la pou mwen menm. Oh! Neyou e zanmi m li ye wi. Ka di w bagay. Menm jan w ka mennen wadèvè moun vin la, m ka mennen moun vin la tou. E ou konn sa trè byen. Avan papa m pati la, li te di m sa. Ou wè l te rele m te di m sa. Menm ke fè de twa jou deyò, isi a se mwen ki pou dirije l. Ou k pou dirije l, sa vle di w ap fè m fè kou anndan kay la, w ap mache sou mwen? Neyou sou granmoun, sou granmoun Dina, fè Neyou kontinye vin la. Mesye, sa k gen la? Mesye patwon, sa w gen la? Sa w gen la ou menm? Mezanmi. E pa w pale ak tou kareman w di sa k gen la. Lakou sa pou w ye. Non, li pa. M pa ka pale kareman w di w sa k gen. Pale se se vwa pou tande ladann la. Non, li pa pou mwen non, m tande n ap pale. Atè pla al fè ta wi dèyè a. Si se pou ti jij Deline nan w ap pale la, ou byen pale avè l wi patwon. Fè bouch ou menm Menm yon ti jij Deline. Sa jwe nan tout tèren. M pa voule kout papa, ka tounen. Mete w dèyè, mete w dèyè m sou men. Ok, mèsi. Nou pa wont. Men pou menm, sa l ap di a la, li gen ide sa l ap di a. Li gen ide Li konnen kiyès ki Neyou a. Li konn kiyès, ki kote l konn Neyou? Koro, kisa k gen la? M dèyè a, m tande yon pakèt pil bri. Janm fè mal pou ou isi a. M ap kraze, m ap kraze w anpil. Sa k gen la Jeff? M kòman w ap M pa konprann Dina menm. Dina esplike m sa k ap pase nan kay la la non. Matant yon zanmi m genyen, m te gentan di Jeff sa, zanmi m nan vin kote m lòt jou. Jeff pa resevwa zanmi m nan byen ditou. Matant mwen ki zanmi? Ki kalite de zanmi li ye? Poko di Endina, m poko konn sa, fon ti ranje kò w, paske m poko ka konprann sa w ap di m nan la menm ditou. Di m sa w ap di m nan byen paske m pa tande. On ti zanmi, ki zanmi m ye? Yon zanmi fi matant. Matant, ti zanmi sa l ap pale w la, jounen jodi a, si w wè Nènèl pa ka pa vin la prèske, se akoz de ti zanmi sa. Edina konn sa trè byen, l asepte vin avèk jounalis sa la. Ou ta pran yon chèz pito ou menm? Non, chèz yo m ap netwaye yo dèyè a. Mèsi. Matant ou la? Matant la, ta okipe travay ou non. Ou toujou bezwen konn koze moun. Ou tande matant? Al di ke Dina konn trè byen. E manmi, matant, depi ke Dina rete avèk zanmi sa, w ap pran nouvèl Dina. Ki nouvèl l ap pran? E pa yon zanmi l ye? Ebyen Dina, gen de lè m te voye w pou mwen an. Se bagay sa w t ap regle nan lari a. Dina, mwen menm m pale nou depi m vin bò isi a la m esplike w ki mizè frè m pa fè m pase. Kochon Lagonav pa pase m. Sa vle di ni ou menm ni frè m nou kont mwen? Kòman? Ki jan yo kont ou a? Poko, m poko konprann sa w ap di m nan la Dina. Neyou, ki Neyou? Ey! Ey! Neyou konnen, Neyou konnen, tout moun sou katye a. Se tan tifi a zizwèl tèt taye a m te wè k te parèt la. M te wè pou jan m te wè w te gade manmzèl a on rega deja. M pa konn koulye a, m pa konn sa Neyou fè. Sa Neyou, m pa konnen. Poko. Sa Neyou konsa ap enskri nan sa l ye a. Nan ki sa l ye? Nan ki sa Neyou ye? Ou pa konn vi Neyou ap mennen an? Ki vi l konnen an? Matant m gentan pran fòm kò m deja. E Dina, sa ou bay twòp repons la. Ti entèl pa ale, fè kak gade. Ti entèl pa ale, fè kak gade. Ti entèl pa ale, fè kak gade. Ti kote pa ka manje. Se ou menm. Ti kote pa ka manje. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen, vin jwenn mwen menm. Non, fò y ale tonton. Fò y ale. Paske li pa bon. Mwen nan kay la m ap viv tankou chen. Ou pa wè? Ou pa wè? M ap viv tankou chen. Ou pa wè? Kote li Kote? Kote? Talè. Kisa n ap fè la? Manifestasyon. Poukisa? M bezwen si ale tonton. Si se pa Wi, m bezwen ale menm. M bezwen ale. M bezwen ale. Pa fè m bagay konsa bòs yo. Sya, Sya. Ou mande pou m ale? Ok, timoun, fòk ou ale menm. Sya, talè. Talè, talè. Timoun ki bò ou menm? Ki kote ou soti? Sa gen ou menm? Sa gen, rete la. Sa gen ou menm? Sa m ap di, kole sabon, Bòjo. Wi. Si mande kole sabon mande pou m ale, swa m ale oubyen kole sabon ale. Ale, ale. Wi, talè, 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 kiyès ou vle pou ale a? Sya, Sya. Ebyen, depi gen manifestasyon gen lapolis. Gen lapolis, se pa vre? Ebyen, se mwen ki lapolis la, vin jwenn mwen. Vin, vin, vin pou mwen, vin mwen la. Wè Sya? Sa nou fè? Ebyen, Sya ap rete la pou jous li mouri. Pou jous li mouri l ap rete la, tande? Bann dezòd. Mete m. Nou gon dezòd. Nou gon dezòd. Oh! Mesye! Sya! Sa w ap di m nan? Pale, di m sa w ap di m nan vit. Manman pale a Bòjo, mwen mal kouche. Sya, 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 vin chita cheri. Vin. Lage m Bòjo, lage m. Sya, Sya, vin chita non Sya. Tout moun nan bouda m nan kay sa. Tout moun nan bouda m ladan. Sya, e pa mwen granmoun nan, e pa mwen granmoun. Sya, chita. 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 Jan w wè bagay yo ye la Sya, ou konn timoun nan depi yo pa batize, se li te nan tèt yo wi. Li menm li pa t batize li menm. Se sa. Se li te nan tèt yo. Se sa, se sa m te pè a wi. Ou pa wè w ap, non Sya, ou pa wè w ap pale a Fafàn, Fafàn pa ba w repons. Fafàn pa ban m repons, paske w la wi, lòt jou lè w pa t la ou pa t tande koze Fafàn t ap ban mwen. Enben Sya, se derespektan pou m ta la pou yon timoun. Fò timoun sa pa ta sot nan senti m. Ban m di w yon bagay Bòdjo. Ou mennen m vin la, tout pale w pale w rale Bondye mete sou tè a ban mwen pou m vin jwenn ou la. M te di w konsa, m kite lavi gason byen lontan. M ap viv lakay mwen byen trankil a pitit mwen. Ou mennen m vin la, ni pitit ou, ni neve w, ni zanmi neve w, tout leve nan mouda m nan kay wa. Mwen m ap kite kay la bay. Èske w jwenn move jan nan men m? M pa gen nan men m, ou pa granmoun. Fafàn ap fè sa yo la, ou pa janm bat Fafàn. Kote sa bon ap fè sa, ou pa janm di l anyen. Men, e pa ou k pa wè kote sa bon l ap fè dezòd, se voye l ale. Sya, ou wè sa m fè kote sa bon la? Se tiye m te ka tiye l wi. Ou wè sa m fè l la, Sya? Mwen menm nan, nan kay sa la, ou pral deside. Swa m kite kay la, oubyen tout moun k ap anmède m yo, se yo menm ou mete deyò nan kay la. Sya, ban m di w bagay, Sya, ban m di w bagay. Olye pou ta kite kay la, Sya, sa m t ap di a m p ap di l ankò. Mwen menm, ebyen mwen ou mèt te di l paske si w pa di m li, mwen menm m ap deside kite kay la. Bon, Sya cheri, m renmen w. Kote timoun ka mete w nan divizyon? M ap voye tout tribiche yo lòt bò. Mwen pa wè jou Fafàn fè frekan ansanm avè m nan kay la ankò, m pral fè l de swa m pèdi, m pale w. Sya m di w, m ap pale avè l. Mari w renmen w, mari w ap pale avè w, tande Sya. Wè la kounye a tansyon tèlman monte nan tèt mwen gentan ap fè m mal la. M p ap vin mouri sou kont moun yo nan kay la. Ti repoze, ti repoze, tande cheri. M ap fè Fafane bouyi ti dlo pou ou. M pa bezwen anyen nan men Fafane. Non, Sya, Sya, Sya se yon granmoun cheri. M pa bezwen anyen nan men Fafane. M pral kouche, swa m mouri oubyen Naïka al rele fanmi l di konsa men sa k ap pase nan kay la. M pa konnen, e pa pitit ou avè Nevo leve nan dèyè m nan kay la. Sa, sa e timoun nou vye maladi yo fè. Pa okipe yo. Bon, demen sa w ap fè pou mwen. Wi. Si ou pa ka klase Fafane, lè m pale pou l koube l, lè m di Fafane sa, se pou l, se li pou l fè. Lè m di kote sa bon, sa se li pou l fè. Si w pa ka la fè, fè bagay yo konsa, mwen m ap kite kay. Ok? Pa pale avè m. Fafane sa, e kote fanmi manman n yo wi? Ou wè l pran 100 ayisab sa. Depi lontan wi fanmi manman n yo. Fanmi manman n yo menm sèl li pa bay moun, yo pa bay moun devan pòt yo. Kote sa menm, wè kote, si kote fè madanm mwen divize avè m. M ap tribiche l deyò, m mare l m al lage l nan lanmè. Se derespektan, gad kòman yo sal lakou a. Se ban ban m fon rive bò jaden an pou m al pran ti repo. Menm si tèt mwen cho la. Ou te wè lè Jeff, mwen menm te, m t ap swiv reyaksyon an wi. Lè Jeff, lè manmzèl vin la chita l ap pale avèk Jeff la pou m wè rega Jeff te ba li, Jeff pa t resevwa l byen. Si Jeff se ti gason l ye, si l wè se zanmi fi. Matant, Jeff konn afè l. Dina, wè mwen malèz ansanm avè w Dina? Wè m alèz avè w? Si w konprann ke ou wè w ap pale avèk mwen la, se moute w ap moute sou mwen Dina? Sa ap pase dwòl mwen ansanm avèk ou. Matant m pa moute sou ou, kòman se Jeff ou bay rezon sou mwen an? M pa moute sou ou. Tou nòmal se pou m bay Jeff rezon sou ou paske Jeff alawotè w. Matant, se yon moun, nenpòt, li ka kraze nenpòt relasyon, nenpòt jan, epi m ta aksepte. Li kraze relasyon deja? Relasyon konbyen moun li kraze? Egzanp Nènèl. Nènèl, Nènèl t ap mennen. Poze l kesyon de Nènèl pou wè sa l ap di w. Poze l kesyon de Nènèl. Nènèl te vini pou l te vin pwofite. Li kraze relasyon Nènèl, ki relasyon m t ap mennen an? Mwen m ap mal mennen l bò isi a. Depi se bò isi a l ap vini. L ap vini. Depi m ret la, l ap vini. Non, al di matant. Onè. Bonswa mon frè. Ou anfòm wi? Ah, mwen menm, mwen sa lakay ou rete? Nèg di good mwen. Kòman kò a ye? Nou anfòm wi. Kote lòt moun yo? Nou ka wè lòt moun yo anndan? Ebyen mennen nou kote yo non. Bò isit sa. Sa Neyou gen? Mwen m Dina. Kòman kò a ye? Anfòm wi. Bondye beni. Medam kòman nou ye? Li pa twò de fwa levanjil. Bondye beni nou wi. Nèg sa yo gaspiye levanjil la nan tout bouk la. Lòt jou m ba ou 10 goud. Se misyon nou, se Bondye ki voye nou nan kay sa, paske kay la gen anpil boulvès. Ebyen nou ta fon ti chita. Mèsi, mèsi madanm, Bondye va beni w. Ay, frè danje yo. Ay. Genlè nou nan bouk la lontan. Wi, wa tcheko ti dlo pou yo. Gen dlo? Mèsi, mèsi bokou. Bwè a, sa son chèvrèt ramo. On chèvrèt ramo, sa. Lè m ap dòmi an genlè ti pitit la wi. Ti sè m nan dezòd l ap fè. On chèvrèt ramo. E m pa swiv sa non. Mèsi mon frè. Bondye beni w. Atè plat ou ka deplase wi. Lè m ap soti, pa mande m, pa mande m ti goud non, m pa gen ti goud pou m ba ou. Se frè sa ki ba nou ti goud. Mon frè, mon frè, Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye va beni w tande, Bondye va beni w. Se li ki te ba nou ti goud la pou n te achte dlo a lè n te swaf dlo a nan wout la. M sonje l. Ok mon frè. Mwen mon chèvrèt ramo. Talè, preche n ap preche oubyen dèyè lajan nou ye? Non, demwazèl, se kan kay n ap bay levanjil la nan zòn mwen. Ki levanjil kay an kay la? Levanjil pran 10 goud nan men moun. Dina? Ou poko fè lapè ak Kris? Se sa k fè m di w kay la gen anpil boulvès, danje. Fò n priye pou yo. Se kesyon sa fò n mete w deyò. Priye pou kiyès? Pakèt demon gen anndan kay la. Nou gen la pou ap pran yon jou avèk yo pou nou vin fè. Pou nou menm pou tèt pa nou, nou se yon demon epi n ap vin priye pou moun. Dina, kite mesye yo pale. Kite yo pale pou yo di moun. Ma sè. Oh, fransè ki pale. Men mon frè, èske ti sè w? Wi, ti sè m wi. Wi, epi l pale konsa. Ou pale avè l. Ou ka eseye konprann, men konnen li mèt li konprann, ou mèt pale mesye. Ebyen Bib la di sa, enstwi timoun yo nan bon chemen an pou demen pou lè y ap viv, pou yo ka viv nòmal. Paske si timoun nan malelve, li gen kote l p ap ka rete. Ou konprann sa m di w la mon frè? Paske Jezi pral vini, nou ta renmen pou nou fè lapè avè l, pou nou. Sa vle di, nou mete timoun nan nan bon chemen. Hey, ou sanble pa t wè sa. E sa tèt anba e Bib la ye la? Non, di a konsa banm pwoblèm. Ou bliye linèt la. Dina, maladi sa deyò wi, anpil moun wi akoz de sa. Ou pran nan sa vre? Atè plat. Wi. Ou lave chodyè yo? M gentan fin lave chodyè yo wi kilòt la. Enben ok, bay m ap fon ti pale avèk moun yo la. N ap retounen ankò yon fwa n ap pran pou n al priye paske kay la gen anpil pèsekisyon. Epi frè a, Se dyab la wi. Matant ou pa gen kòb sou ou non. Mon frè. Kisa ou pa gen? Ou konnen frè m pa la, depi frè m pa la, m pa gen kòb. Ou pa gen pwoblèm, mon frè. Lòt semèn, ou wè. Men, nou ta pran yon jou jis pou nou ta pran yon rekèt priyè bò isit la, paske m sispèk anndan gen anpil pwoblèm. Kay la se pou nou, mesye, pa gen pwoblèm. Ey, talè. Nou menm avè nou t ap gen plis de moun la. Danje, fò n ap tounen nou ta vin priye pou kay la, paske kay la gen Pa gen pwoblèm, mesye, m ap tann nou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, mon frè. Ti sè w la fò veye l wi, paske li genlè gen kèk demon, ou konprann? Pa gen pwoblèm. Fò n ta priye pou li. Dyab la pwisan deyò a. Ok, ok, madam. Pase bòn jounen. Ke Bondye beni nou. Bòn landyan. Bon, Dina, ou wè m pa pale. M t ap di plis ke sa w di a. Ou te wè matant lan, se mwen sèlman te wè wi. Pa yon sou Pa yon bout, se menm chita la. Sa se menm se ki bon, se lespri Bondye sou li. Jeff al chita yon kote. Ou wè Dina, ou wè Dina gen kèk bagay ki pa mache byen. Jeff al chita. Ou wè atè plat moun pa egal, di w li ba yo 10 goud nan lari a, ou wè yo pran pòz yo pa sonje atè plat, ou menm kounye w ap pale. Jeff al chita. M ap mennen nou al legliz. Pou nou wè kote gen moun k ap. Matant mwen m pa la. M pa la, m kite la. Tou senpleman m ko ka fin pale a Dina. Enben ok, m ap pale ansanm avèk li. Se sa pèsonèlman m kwè oubyen tou m kite bò isit la oubyen Dina kite. Al kite ti mesye sa yo kwaze avè w nan lari a, w gen kòb pou yo pran sou ou tande. Wi Dina, bon m pale avè w. Dina bon m pale ansanm avèk ou. Bagay pastè sa yo pa bon pa enpòtan pou mwen la. Paske kote w wè lajan y ap mache fè l sou moun nan lari a la. Ou kwè e pastè yo ye vre? Dina. Ou wè ti dam sa a? Depi menm jou m wè l antre anndan kay la, m wè e pa yon moun egal li ye, Dina. An ou te wè? Dina, si frè m tande pawòl sa nan bouch ou pou Jeff ap fè diskisyon ansanm avèk ou, pinga w met dlo pou mwen non. Matant, e zanmi moun nan ye. Ok, al kanpe nan lari pale avè l. Se pa sa k enpòtan pou mwen, Se sa nou vle. Se sa nou vle. Enben bon Dina, sa w vle a, N ap tann li. Ke mwen li p ap met pye l bò isi a. Si w kite m preokipe pou mwen. Matant m ap vin isi a. Dina fè m sezi. Bon m bay lapawòl ankò. Bon m ap tann frè m vini. Bon Jeff pa t ap di frè m sa, bon mwen menm m ap di frè m sa. Mwen menm fò m di sa. Paske sa Dina fè a m pa ko konprann Dina la. M pa konprann li menm ditou. Jounen an pa bon pou nou menm. Jounen an pa bon. Ann fè yon repoze, ann fè yon repoze, ann fè yon repoze. Frè pa danje. Ou pa konnen m santi m wont? Jounen an genlè pa bon pou nou non. Moun yo vre nou anlè yo pa pare nou non. Monchè Spike, si w pa di m tèt Bib la tèt anba m pa wè sa non. Grangou kòmanse nan mitan m konsa wi. Se frè Danje. Sa m ta fè la? Frè Danje, m gon nèg ki ka fè yon boul pou nou wi. N ap moute, n ap moute legliz la. Yon boul bòlèt? Men boul bòlèt la bon vre, men n ap gen, si nou fè boul bòlèt la nou vin pòv, nou gen kòb pou n jwe. N ap agrandi legliz la tou. Egzakteman, n ap rale plis moun. Ou konprann? Men frè, se pa m gon pwoblèm nan Bib la. Ou konnen nou menm nou poko konn Bib la trè byen. Men tou, lè n ap preche moun yo tou konnen yo pa konn Bib la tou. Wi. Nenpòt sa nou ba yo reponn. Wè nan kay nou soti la, se ak demon wi, demon anvayi kay la. Ou wè depi lè m antre a, m santi gon bagay ki tranble m. Monchè frè, fò nou di sa. Ti pitit la genlè gon demon sou li. Si m konnen se eleman ki te ban nou 10 goud la, si m konnen la li ye, m pa rantre non. Ah, men se levanjil w ap bay frè mwen. Se fè m wont monchè. Bon, li te sove lavi nou, li te achte de dlo ba nou. Oh, frè. Monchè, m enève la. Monchè, bagay yo konplike. Monchè, m sot fè yon bèl bouyay lakay la la. Bèl bouyay, e m fache tou men. Monchè, pou m di w baz, kiyès moun ki pèdi pye l dènyèman k al lòt bò a pandan m lakay la menm? Neyou menm. Neyou menm? Monchè, Neyou papa. Sa w fè ou voye Sky nan kout pye menn. Sak Ti rat sa menn. Sak pral konplike dosye a menn. Kiyès moun ki bay Neyou opòtinite pou l al lakay la baz ki se Dina ti sè m lan menn. Sa w la menn. Ti sè m lan baz. M pa konnen. Manzè pa pale avè l menn. Ou pa kite ki sa manzè menn. Se sa m ap di w la menn. Maten maten la la avan m sòti a la m rele manzè. Tèlman pale avè l oh. Dina vin ap banm repons wi kounya. E m te gentan di sa, ou pa ka pou pa Neyou pou pa gate. Depi ou pa avèk Neyou wap gate baz. Ou ka rive yon lè la m ap chèche vin kontwòl Dina, m pa ka gen kontwòl li tou. Yo menm, tout nèg gen pwoblèm pa yo menm. Yè pandan m nan wout la, telefòn nan nan pòch mwen, m tonbe menm. M san telefòn nan wont. Ala pi ya, hein? Kounya, kounya, kounya baz. Nèg yo prefere, nèg la te ka wè yon pil lajan la, l kite lajan an, men telefòn. Nèg la telefòn nèg la kite la. Sa k dwòl la, mwen tounen pase m flash ap klere menn, ah. Kòman sa w chache la? On rele. Yo konn fè menn lontan baz. Lè nèg la pran nan premye bagay li fè blaw. Li vwe, li vwe sinon li vwe jete baz. Kounya baz m gon sèl pwojè. E kisa li ye menn se degaje m pou m wè. Pou m fè tout fason m kapab fè menn pou m ka rekipere Fafane. E sa li menm fò jere may ou menm. Nè ou kite ou ne pa kite nè yo mete nan ba mete divizyon nan Fafane la. Sou fyèl mwen nèg yo ap pase e m di sa Dina wi, oubyen m kite kay la ba li oubyen m kite kay la ban mwen. Kounya se pa nèg se ou menm. Fòk ou. Si Nèl te fè erè nèg ki ba Nèl te asepte mwen m pap asepte l mwen menm. Lakay pa m lan. Ah monchè. E Dina piti m di Dina sa aprè papa m se mwen menm. Mwen menm matant mwen m pa di. M pa di m pa di aprè papa m se matant mwen. Paske kay sa se mwen menm. Ok sa papa w di menm nan bagay sa papa w. Papa m pa la menm. Papa m papa m te ki bon 2 semèn konsa papa m papa m sòti menm. Papa m di l ap vini bon ou konnen a tout bagay menm te di sa. Mwen gen bagay diskite avè m kanmenm li te ban m rezon fè l pati a. Chè fòk ou pou plizyè rezon m sòti la menm. M te di fò m pati pou m wè si m wè w. Lè m fini m kwè ki gon bagay m bezwen anba lavi pou m desann. Pou m desann. Avan m desann fò m wè Fafane wi baz. Fò m wè Fafane avan m desann. Lavi bèlmè wo, se klèb kè wo, lavi bèlmè wo, fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè wo. Ah fòk fòm fin a dosye sa menm. Wi fòk fini men bon aprè la menm tèt ou pete menm. Fòk m di sa la si gen moun m pral konèt m ap aji menm. Pa ka yon moun m renmen pou m pa aji pou ou. Fò m fonksyone, pa m vle wè. Men si pa yon moun ou renmen fòk ka fè tout sakrifis ki egziste pou li. M ba w garanti menm, jodi a fò m wè kòman m kapab wè l. Li si ke m bò lakay li men li pa ban m aksè m al lakay li. Ki fè m pa ka al lakay li menm. Ah ou konnen gen ki kay la gen moun ou pa janm fè ou pa janm aji menm. Fòk ou pa lakay moun nan li fè w desepsyon. Se moun k ap chèche l. Si ke moun nan di w non, ou al lakay li, lè sa a si w ale, li ka ba w nenpòt malonèt. Men si l di w wi, lè sa a l konnen l ap mete l disponib pou ou jou sa a. Wa konprann. Depi l di m non, sa ke sa w fè l kanmenm. Menm si se pa sa w pase bò lakay la. Wi bay, ta sanble m ap fè sa jodi a la. M ap abrite m yon kote menm. N ap wè sa k ka fèt. Ki m ap bay ou menm? Pa konnen non bay, si w al lakay la w pa pase paske. Chè, m di w la men m ap wè si m ka desann al chache bagay la avan. Bon, m pa konnen. Ou pa konnen avan yè a kiyès mwen al kwaze? Avèk sè Jeff la. Kòman ou t al lakay li? Non, pandan m kanpe, m wè l ap pase, ou konnen, m t al lòt bò a, m te wè vizaj li, m tou rele l. Men ou menm ou pa manke pa chen pou yè. Ou gentan al lakay moun yo, ou gentan alèz a demwazèl la? Pe la non, sa bon, e pa rapò de li menm ki fè mwen menm avèk Jeff pral ansanm, sa w di la? Bagay yo pral fèt! Pitit! Hey! Li di l ap ede m, apre sa li di m konsa, akoz de li menm m ka al lòt bò a pi souvan jis pou Jeff ka wè m. Men kounye a, si tout fwa li alèz avè m, epi ou menm, ou la pou w ap ede m tou, bagay ap posib. Sa k pi bèl la, avan yè li m menm al lòt bò al kote l. Jeff sote m pitit. Humm, w al lakay Jeff? M al lòt bò a pitit. Pou jan ti gason sa a dwòl la. Ou konnen, m pa t janm jwenn okazyon pou m t al lòt bò a. Si tout fwa m jwenn okazyon, m al lòt bò a pi souvan, m kwè gen de bagay k ap fèt. An menm tan, lakay yo a pa gen granmoun? Non mon jeran lòt bò a. M teke tèt li avan yè, sa frekan twòp. W al teke tèt jeran lakay li, ou gen kran. Sa soumoun twòp pitit. M pa ta ka pa fè. Ray ou gen pou Jeff la. Wi, apre sa, di m sa k pase lakay ou menm non. Wouch pitit, kounye a m kòmanse santi m ap viv. Sa k pase? Oh oh! M soti lè m vle, m antre lè m vle. Ah! Konn tout bagay yo kòmanse mache byen pou mwen. Epi. Manman w, sa w ap eksplike m, manman w gentan al lòt bò a? Dat! N ap kouri sou 6 mwa lòt bò a lè w mande. E tifi a menm? Ti dam nan, m pa pale w de li non. E pa mwen k ap pale. Kounye a lè m te premye rive a, se mwen menm ki toujou ap fè travay ansanm avè l. Ki bay w ap fè travay sa a? Manman m pase m lòd cheri. Manman m di non, li menm ki pou fè tout bagay yo pou kont li. Kòman tchoul yo ta fè lòt bò a lè w ale lè l arive sou nan bagay? Ki bagay sa w pa kouche pou bagay la fè travay ba ou? M di w m alèz. Kòmsi se anndan vant mesye a m te soti. M vin alèz ou konnen. E vre? Kounye a la, Pou lè chita pale, bay blag avèk tout tetanis ak kot bò a. Kote m pran tan? Mwen, m ap kòmanse trete l mal mwen menm. Wi, m bezwen w vrèman. Fòk mwen al lòt bò a pi, genlè m pral lòt bò a pi souvan kounye a. Manman w kite kounye a? Oh, l kite. Mwen demwazèl la gon jan l ap moute sou nou anndan kay la tou pitit mwen. M bezwen w pou ede m bese l. M pral lòt bò a pitit. Si tout fwa w di manman w kite w pati, w fè sa w vle, manman w kite. Di m kilè w pral lakay la? Kilè m pral, m pral lòt bò a nan semèn nan. Ebyen ok. M ap pase nan semèn nan. Bon, w ap tou desann? Finalman. Kay la cho wi pitit. W ap mande. M pa anvi ale non. M pa anvi ale. Oh, oh! Mesye! Oh, e pa Dana? Oh, Pam. Sa w fè la ou menm? M vin fon ti repoze m la, bagay yo twòp. Kisa w twòp konsa? Gad istwa tifi a vin chita la, oh bagay yo twòp. Kisa w twòp konsa Dana? Bagay yo twòp pou mwen, Pam. Afè Nenel sa ti sa, w konn Nenel ban m pwoblèm. Ou menm bezwen bay tèt ou pwoblèm pou sa Dana, ou konnen lavi gen sa. On jou kanmenm, si se pou ou Nenel ye, l ap tounen vin jwenn ou. M pa kwè. Gade pou wè si w ka bliye bagay sa yo tande. Kot Jessica? Jessica nan kay la wi. Ou konnen fi sa renmen dòmi l. Mwen m pa ka rete kote k cho. La ki bon pi bon. Ah! Pitit o, si m t ap fè menm jan ansanm avè w, m te ka di se chita m t ap chita nan lari a. Pitit, hey! Kòm pa konn sa pitit, se pwoblèm sèlman wi l ap bay nan kay la wi. Kòman pwoblèm nan pitit? Kounye a sa pa anyen, kounye a e pitit li a. Bon pitit li a debòde, bezwen pran kay la. Kòman pitit li a debòde a? Fi sa vle bat mwen nan kay la wi. Bonè sa? Kay manman m mouri kite pou mwen an. Manman m wi. Bonè sa wi. Pitit Dana, wè lè manman m te la, m pa fè B, m pa fè C. Tout bagay la manman m bezwen bagay la pou m manje, manman m ki pou fè l. Wè kounye a papa m vin pran yon fanm li vin mete anndan isi. Kounye a, bagay m pa t konn fè lè manman m te la, se yo menm m ap fè kounye a. Pitit fi a di kounye a pitit li fè anyen, e papa m asepte. Oh! Pitit, yon mòn m ap monte pa do. E fasil ankò wi. Ou menm ki vle mòn nan? Se pou kapab, m kapab avè yo, e papa m. E ou menm papa m toujou bay rezon wi. Papa m pa janm ban m rezon. E ou menm sa w fè nan ka sa a? Sa m fè? Kounye a m oblije ki ap pale, m oblije tankou yon timoun ki bèbè. M pa paske depi m fè sa m ap pale, papa m rele sou tèt mwen. Y ap pale, men je yo pa manke pa chèch mesye. Oh, e pitit, ou wè papa m k ap aji konsa. M raple m Dana, lè manman m malad, manman m rele papa m, l ap pale ansanm avèk papa m, se kòmsi manman m te konnen m pral mouri. L ap pale ansanm avèk papa m. Pinga papa m maltrete m, men kijan pou papa m fonksyone ansanm avè m, paske li menm, men ki li toujou byen sèvi ansanm avè m. Papa m rete wi, wi, wi. M pa kwè kounye a, se dèske manman m mouri pou m ta vin chwazi fè domestik fanm papa m yo. Hey, bagay sa yo se kriyèl. Se kòm, m pap ba w manti, se kòmsi se de fanm. Enben, ou vle papa m gen anndan. Fi a ansanm avèk tout pitit li. Gade cheri, met fanm sou ou tande. E pa mete m te ka pa fè moun yo soti. E pa met soti m te ka fè pa soti nan kay la non. Se papa m. Tèt chaje. Enben, ni se m te ka di w ni mwen menm, ni kote sa bon, papa m, se kòmsi papa m, moun sa yo, lòt de moun yo plis gen plis priyorite sou nou. Oh, tèt chaje, enben w antrave pitit. Se sa k fè a chak fwa m wè m ap bagay sa m ap rive m ta pale a Dana, panse ansanm avè manman m anpil. Paske lè manman m te la, m pa t konn nan tout bagay sa yo. Nenpòt sa m bezwen, manman m ban mwen. Lè manman m te la, papa m konn lage tout kòb li nan men m. Depi lè fi sa vin anndan m, m pa konn ki bò kò papa m pase. Ebyen, se yon presyon pou bay Bondye, wi. M pa konn ki Yon presyon pou ba li. Se kòmsi fi a pran, fi a, se kòmsi fi a pran nanm papa m, li fouye yon tou, li mete l, li di sa m di w se sa. An nan bagay sa w ye la? Paske tout bagay se fi a. Papa m pa janm ban m anyen ankò, tout afè l, tout kòb li, tout sa l konn ban m sere pou li, li pa ban m ankò, se fi a l bay yo. Kisa? Wi, se fi a nan bout kay manman m Mwen m ta renmen wè fi sa k ap fè elokans sa yo. M ta sije w pa manke pa chèch. Ou ta lakay la, ou ta wè l wi pitit, se paske w pa lakay la. Kisa? Wi, se paske w pa lakay la ki fè w pa wè l. Hey! Humm. Pa pou al pran limena sa met anndan pou l ap dirije w. Hey! Humm. Tèt chaje. On mòn m ap kite pa do Dana. Ebyen ou kou desitire l wi. Ebyen Dana, bagay m ta pral chèche la wi. Degaje w pase w ka antre, pa tèlman panse avèk bagay sa yo. Wi, Nènèl pou ou, l ap tounen vin jwenn ou. Dakò cheri, degaje w pase w ka antre mwen m pral chèche bagay la. Kote w pral la? Ban m al avè w nan. Kote m pral chèche? Ah, pa enkyete w Dana, paske jan m wè la m gentan wè w pa nan nòmal. Ou mèt antre al kouche. Fò ta tou te konnen pitit. Ebyen, sa n ap wè? N ap wè cheri. M bezwen konnen l wi, lè m wè l nan lari. Ebyen lakay la. Degaje w pase w ka al lakay la menm si se nan semenn nan. Li pa vre. Humm tèt chaje. Fòk ou fè sa wi. Mwen depi l gade m a rega m pa kache pale ou konn kiyès mwen ye. Ou konn kiyès mwen ye trè byen. Depi l gade m a rega humm anfen. Ebyen ok, ale non. Ok cheri m nan. Ooh. Lavi bèlmè an Ayiti humm son trajedi ebyen pran kouraj lavi pa fini ebyen. Aye m pa gen pyès nèg pou m baze kounya man. So, kòmsi m pa si m ta monte si m ta desann men aktivite pa reponn. Konbyen m ap jete m lòt kote? Kòm m ka jete m lòt kote. Neyou! Aprè sa w fè la? Ou pa menm di m bonswa men m ap pati solèy la tou cho e se konsa w ap di m aveye sa m fè la. Ou panse w merite bonswa la? Kòman m pa merite bonswa? Ou menm sa w te fè m la tou menm. Oh, kisa m te fè w? M mete m kanpe ap tann ou, ou pa janm vini. Kòman moun met moun kanpe? M al achte yon bagay anba a, m ap prese m di m kite yon moun kanpe. Machin nan, menm tout bagay la m pa achte, sa l ban mwen, sa m jwenn nan m tou pran m vini, lè m vini chache de kot touye tèt mwen m pa wè w. Sa vle di 120 minit sa m fè kanpe a la, e 120 minit sa w fè ap tann, ap tann pou achte toujou? Hey! Ou genlè pa janm vire dèyè pou al nan ti store dèyè a pou wè. M konn ale, men m pa konn fè tout tan sa yo. Bon, ou pa janm wè lòt bò a toujou plen moun, sa pral depan de sa w vin achte a. Men ki bèl bagay w t ap achte la tou? Ou di m w ap nik ale pou tounen tousuit. Al achte yon bagay ou wè sou etajè yo konn ba w avèk yon bagay yo pral chache ba ou. Se de bagay diferan wi li ye. Michane, ou fè m mal anpil wi. Bon, m vini m pa wè w lè fini w ap di m fè w mal. Oh! Ok. Kòm m bezwen bagay sa fini men, kisa n ap fè? N ap tou ale? Ale ki bò? Ou bezwen yon ti bò toujou? Ki bò m ta pral avè w? Raple m non. Ki randevou nou te genyen? Men mwen, m bliye. Ou konnen mwen menm m pa, m pa fidèl. Epi tou, m pa t gen randevou jodi a avè w. Men non! Avanyè, a 90 pousan se ou ki koz randevou a rate. Poukisa w pa t ka tou tann mwen lè m te di tann mwen an? M te tann ou, m te tann ou twòp. Kisa k te gentan pran w ki fè w te kouri ale a? A, nou di nou gentan bay bagay sa vag deja. Ann kite bagay sa. Men w pa ka ap di vin ou tou ale jodi a. Nan yon bagay m pral nan anba a la. Men Neo, kilè w ap deside menm? Ban m di w tou. An palan, avanyè konbyen kòb ou te ban m ankò? M kwè m te ba w 2000 goud. Wi. 2000 goud sa, ou vire m fè lè a 2000 goud la pase wi. Okontrè, solèy la byen cho la. Si w te gen rès kòb la pou ou te ban mwen lòt semèn m t al lakay ou a. Epi tou swè sa, m pa gen yon goud non. Kòman w pa gen yon goud la? M pa gen yon goud. Ou fache poutèt sa m di a? Fache, sa plis ke fache. Poukisa w fache? Bon, poukisa w pran m? Kòman w pa konn poukisa m pran w? Pou mari m! E a mari m ou ye? A pou mari w? Sa ki idantifye w ke m se mari w? A paske m te di w tann mwen anba a la ou pa t ka tann mwen pou m te ka madanm ou. M poko janm ka konprann manzè toujou. San manti, sanble Pouchon te gen rezon. Se kòmsi m nan yon sòl a manzè chak jou ke m ap ba l kòb. E l toujou ap ban m manti. M pa konn poukisa l pran m franchman. M pa ka di w poukisa l pran m ou pa. Bagay se, m ap byen gade mesye, genlè mwen ki pa gen chans. Ou gen pou wè kou m deplase m ale a, ou wè l parèt vre wi. Ou kwè, se. Antouka, m ap kontinye pèsevere mwen kanmenm, pou m wè si m ka rive kote m ap rive a. Aye fò m tire kòb mwen yo. M ap eseye kanmenm. Bonswa, kòman ou ye? M byen, ou menm? Kote w sòti ou mete w bèl konsa cheri? Ou konnen ou pa ka lage tou a. Ou santi vizaj ou kraze, sa k pase w? Jeff, si m di w yon bagay, m kwè w ap tande m. Ma femme, ou konn sa trè byen. Depi se ou menm m disponib pou m tande tout sa w ap diskite avè m. Kòm Jeff, m wè ki jan de moun ou ye, menm ke m poko fin abitye ansanm avè w jan m ta dwe abitye ansanm avè w. Men, kèlke jou, m te ka di w mwen rekonèt ou, m wè kiyès ou ye. M di, si m di sa m ap andire lakay mwen, menm ou menm tou, kè w ap fè w mal pou mwen. Ma femme, ou wè ou pa byen di m menm di m non, men gen bagay m te ka prevwa yo nan ki sans? Si ke yon moun ou pèdi manman w, m kwè ke ou te ka di bon, gen bagay papa w neglije pou fè w jwenn yo a tan, w ap toujou fè sa manman w, men kreye mwayen pou ka elwanye sa. Cheri, manmi deja mouri. Wi se vre, manman m mouri men se yon m pap janm bliye pawòl jan m te la, kijan m t ap viv e avèk kounye a se pa menm bagay, se de bagay diferan. E pou m ta ale fò mwen m ta menm konsa avèk manman m. Ou fanm? Wi Jeff. Ki bagay ki pou pase w pou ou di gwòsè bagay sa? M pap ba w manti Jeff, se kòmsi e ou menm tou m raple tou ou te di m sa, viv avèk yon bèlmè pa fasil. Kòman Fafane, gen bagay ki pa ale trè byen pou ou, ant ou menm avèk bèlmè w? Wi Jeff. Bèlmè m vin ap fè yon pakèt manti sou mwen nan kay la bay papa m. E tout sa yo se li menm ak pitit li a papa m ap ye, papa m pa janm ban m rezon. Fafane? Tout bagay nan kay la se mwen ki fè yo pou kont mwen. Ki reyaksyon papa w? Se avè l papa m ye. Papa m pa janm ban m rezon. Tout rezon se li menm papa m bay yo, avèk tout pitit li an. Fafane, konn sa trè byen ou blese m. E sa fè m nan kèlke mwa m ap pale avè w, m di w gen yon sèl bagay. M di Fafane, Jeff la pou ou, Jeff disponib pou ou, Jeff an mezi pou l ede w nan tout fason ke ou vle. Ou pa janm asepte, men jounen jodi a, m ka konprann sa. Sa w ap andire a la, se kòmsi mwen menm m k ap andire l. E se yon kout kouto ban mwen la. E m remèsye w tou, ou pran anpil kouraj. E ou pwouve m ke ou apresye m. E ou gentan admèt ke m se yon zanmi pou ou pou le moman. Ou ka pataje sa avè m. Fafane, m an mezi pou m ede w. Gen de bagay si se, pa egzanp, ou wè se 10 goud li ye pa egzanp nan men m, pa egzanp, li pran, se 10 goud nan men m, ou wè l bay pitit li a 8 goud, pa fache. Mwen menm, depi w vle, m prè, ou ka jwenn plis ke 10 goud la nan men m. M vle, m la pou ou Fafane, m vle ede w. Paske m renmen w. M ka konprann sa, Jeff. E m di w mèsi davans tou. Men Jeff, m te ka di w, avèk bagay sa yo ki nan tèt mwen an, m ap panse a, omwen m ta renmen pran yon kote pou m ap reflechi, pou m ap panse avèk yon pil bagay. Si m ta di wi Jeff, Fafane asepte renmen avè w, se pa yon vrè renmen l ap ye. M ap ba w manti. Fafane, ki rezon? Paske Jeff, pou pwoblèm m genyen, ou pa lakay mwen se vre pou w wè kijan m ap viv. Men si ke w ap swiv kijan m ap viv, menm ou menm w ap di ou p ap antre la. Men Fafane, m di w sa deja, m pa kwè ke m ta pral renmen avè w poutèt ou gen pil lajan, oubyen tou papa w posede anpil byen. Non, Fafane, m di w sa, se kè m ki chwazi w. E gen anpil moun m refize sou wout mwen, pou m wè kòman m ka sovgade lanmou mwen avè w la. Fafane, silvouplè, ban m yon chans. E m bouke, m vle aji, Fafane. Plizyè fwa m di w sa. Silvouplè, Fafane. Jeff, kite tèt mwen ap fè mal. Fòk m ale, wi. M ap ka rete. M kwè se pa konsa pou mal. fason, fò al legliz pou repanti. Tankou la, ban m di nou ti mesye. Sa vle di bon pastè nou ye vre? Leve avè nou depi nou timoun. Nou ka mete malèz, may konfyans nan nou. N ap pran pòz nou pastè. Se pa de bay vòlè, bay moun nou ye nan bouk la non. Fason tande. Se yon jeu wi. Bondye retire w nan sa w te ye. Sa vle di Bondye, Bondye ki chwazi w nou toulède a la, Bondye chwazi nou. Demon k nan tèt ou. Demon? Se paske demon k nan tèt ou. Si l t aksepte voye pitit la vin mouri pou nou menm lèzòm, kounya pou m anfas ou jodi, jounen jodi a ou di m ou pa gen konfyans? Menm ke m te konn vòlè bagay moun te konn fè sesi. Sa vle di Bondye retire nou nan sa nou te ye a. Se frè Spak, nou ta priye sou tèt li. Sou tèt kiyès? Anpil moun konsa, lè w ap ba yo levanjil la, yo panse se yon pakèt afè. Poutan lè yo pral nan boule nan dife a, yo rele pas, mon pas! W ap swiv? Ou pa okipe yo. Ay, sa fò li lè li tan pou m met bagay sa nan kou. Oh, ou wè bay mwen nan kou men frekan nou, nou frekan konsa? Se pou byen nou ye. Ou wè nan bra Bondye, se yon lòt moun wi. Oh, frè Danje, sa w ap fè la? Lavi bèlmè an Ayiti, humm, s on trajedi. Ebyen, pran kouraj, lavi pa fini. Ebyen, tande m. Lavi bèlmè wo, se krèm kè wo, lavi bèlmè wo, fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè wo, se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte, lavi bèlmè wo, se krèm kè wo, lavi bèlmè wo, fòk ou gen fyèl o, lavi bèlmè wo, se trip k ap kòde, timoun k ap kriye, yon masisi y ap konte. Yeah, se te istwa yon.